Mendonça e mais quatro pessoas foram resgatadas após um avião em que ela estava cair em Minas Gerais. Segundo a assessoria de imprensa da cantora, todos estão bem. A assessoria afirmou que no avião estavam a cantora, um produtor, um assessor. Tonbe avèk yon atis brezilyèn pandan ke li ta pral jwe nan yon lòt vil, ebyen jodi an li arive pèdi lavi li a 5 è di maten, samdi 6 novanm 2021 an li arive pèdi lavi li. Donk sa vrèman tris, se yon gran atis. Donk ou menm ki Brezil e ki abitye tande mizik brezilyèn, m panse ou ka konn tande atis sa k ap chante ki di konsa: Eu sem querer me apaixonei, não lutei, não evitei esse amor natural. Donk, m pa atis, ou konprann, se jis m te bezwen fè nou sonje atis sa. So, m panse depi nou tande son, n ap konnen ke se, n ap konn ki atis li ye. Atis lan rele Marília Mendonça, Marília. Donk, men jèn fi an, li a laj de 26 an, li arive pèdi lavi li. Donk, se konsa pou sa te pase. Donk, nou oblije reziye nou. Ebyen, guys, bagay la vrèman di. Men kò an, yo te vin leve kò an nan avyon. Se konsa, se te dènye foto li te fè avan l te pati a, guys. Dans le cas de nos jours, se sa k ap kraze ti pèp nou an. Se sa k ap kraze nou, nou konprann? Se sa k ap kraze atis nou yo, se sa k ap kraze anpil fanatik nou yo. Paske nou gen difikilte pou nou konprann c'est ce que la destination. Donk, bon, an nou pran mo destinasyon pou nou dekòtike l yon fason. Depi nou wè destinasyon, sa vle di nou wè, nou jwenn destine ki soti ladan. Nou wè an premyèman, nou wè Bondye ladan. E sesi, depi Bondye nan yon bagay, pa ka gen manti nan sa, nou konprann? Pa ka gen manti nan sa. E se sa k fè pèsòn pa ka fòse yon bagay rive avan lè l. Nou konprann? Pèsòn pa ka fòse yon bagay rive avan lè l. E pèsòn tou pa ka anpeche sa ki dwe rive, rive. Nou konprann? Sa vle di sa te gentan ekri. Sa te gentan ekri. E sa ki fè nou rele sa destinasyon. So, m swete anpil moun konprann sa m ap di an, m swete anpil moun konprann e m swete anpil moun mete yo nan nivo pou yo konprann. Kit nivo te ba oubyen jan n te ye an, so, fè yon fason. Si se monte w ap monte l, m pa konnen. Si se kèk sèl w ap manje pou monte tansyon, so m pa konnen. Men nivo, fò w eseye monte nivo pou konprann sa m ap pale an. Donk gen anpil moun, si yo te konprann sa ki rele destinasyon, gen de sitiyasyon yo ye, gen de jan yo mete tèt yo, so, yo izole tèt yo, yo pa t ap fè sa. Sa vle di, yn fwa ke bagay lan rive, epi tou met nan tèt ou. Si l rive kounye a, e sa vle di sa te gentan ekri. Sa te gentan ekri, se sa ki rele destinasyon. So, gen yon bagay ki konn rive, se vre, gen yon bagay ki konn rive pa neglijans, gen de bagay ki konn rive pa neglijans. Ebyen, men, Bondye li menm, li te gentan konnen w ap fè neglijans pou tèl bagay, tèl bagay ap rive kanmenm. Nou konprann? Sa vle di sa te gentan ekri, se sa ki rele destinasyon. Gen de bagay fòk nou konprann. Li lè li tan pou nou ouvri lespri nou, pou nou konprann anpil bagay. Paske nou pa ka rete konsa. Jan nou ye an la, nou pa ka rete konsa. Nou konprann? E, so, m konnen gen anpil moun k ap konprann sa m ap di an. Gen anpil moun k ap konprann sa m ap di an. Sa vle di, il faut réfléchir, il faut penser. Sa vle di, nan tan sa a la, nou pa pran moun ki p ap panse, ki p ap reflechi. Sa vle di, fon fason pou nou monte nivo nou. Tchaw, tchaw.